nan pi gwo zak malonèt nan tout sa misye komèt yo, ki se Pierre Espérance, se zak kidnaping ke m rele yon kidnaping klasik ke l te fè sou Shelson Sanon, ki se yon jèn gason. N ap wè foto l epi n ap tande tout vòs li. Shelson Sanon pral esplike nou kòman Pierre Espérance fè anlve l, mete l nan prizon. Kòman fè ke depi 9 an l pa ka jije. Paske nan òdonans ki soti a, non Espérance ladan l. Men rezon an. Depi 9 an. Pou listwa e pou laverite, mwen pa t janm te pwòch ni Joseph Lambert ni Edo Zeni. Enfòmasyon sa ke misye te gen an, se te yon fòs enfòmasyon ke l te ye. Se pa t yon enfòmasyon ki te vrè. Moun ke m te pwòch, se te Moïse Jean Charles. M pa t gen okenn relasyon avèk ni Joseph Lambert, ni Edo Zeni. Montaj sa, se yon montaj Pierre Espérance ke l ye, se manti misye fè jis pou li avili moun yo, pou l te sal non moun yo, pou l mete m nan prizon kòm swadizan ke mwen menm mwen pataje enfòmasyon avèk li. Bon, m pa konn anyen de mwen, donk m pa ta ka pataje enfòmasyon avèk Pierre Espérance ditou. Li pwodui yon rapò, li di se mwen k pale ladan l. Jamè o gran jamè, m pa konn rapò misye a. M pa konnen l ditou, m pa konn anyen de rapò a, e lè m rive nan prizon, m pral gen yon pakèt enfòmasyon de rapò a. Lè m ta pral premye rankontre ansanm avèk misye, mwen te nan machin senatè Moïse Jean Charles. Oke, mwen te nan machin ansanm avèk senatè Moïse Jean Charles, telefòn mwen sone, misye rele m, men m konnen m pa t konnen nimewo misye. Se li menm ki idantifye l, ki di m li se Pierre Espérance, direktè egzekitif RNDDH. Li di m ke li bezwen pou m rankontre ansanm avèk mwen pou afè konsènan sekirite m. Epi mwen rankontre ansanm avèk li, se lè sa a, misye te tou pral ban m yon ta de enfòmasyon e li te menm entèdi m pou m pa t ale lakay mwen. Oke, misye te fè m loje nan Belle Lune Hotel Petyonvil. M pa t Jakmèl nan moman. Mwen se moun Jakmèl 7, men se isi. Se Pòtoprens m ap viv paske se Pòtoprens m t ap travay. Alepòk, se nan palman m te a Moïse Jean Charles. Misye rele m nan telefòn, li pran randevou ansanm avè m, li di m Joseph Lambert avèk Edo Zeni pral asasine m nan Sidès paske m ap kolabore avèk Moïse Jean Charles, ni nan sekirite l, ni nan politik an menm tan. E se te vre, mwen te nan sekirite Moïse Jean Charles vrèman, epitou mwen t ap travay pou misye nan Sidès paske l te gentan di m ke l pral kandida a la prezidans. Mwen te gentan bay misye plizyè komin deja. Oke. Se sou baz sa, mwen menm mwen te pran sa Pierre Espérance te di m yo pou verite. Rankont mwen menm ansanm avèk Pierre Espérance, se te sou baz li te di m si m pa degaje m rapid tousuit mwen kite peyi a, m ap asasine. Li te di m li t ap fè m jwenn yon azil politik. Ebyen, nan rankont mwen ansanm avèk misye, li voye m nan prizon. Non, pa t gen manda. Pa t gen manda, li te sèlman prepare sa avèk yon jij pa li. Li te prepare l avèk yon jij pa li ki rele Pierre Maximin, epi mwen menm, lè yo te konn abitye, li te gentan fè m rankontre ansanm avèk blan bò kote l yo, mwen tou mwen konprann ke misye ap jere yon bagay azil politik pou mwen, paske li di m ke vi m an danje nan Sidès avèk Lambert. Mwen menm, mwen kouri vrèman vre, mwen mal fè misye konfyans. Donk, m panse ke se bagay sa yo k ap regle. Misye te mete m nan machin avèk chofè li, Marie Yolène Gilles, epi tou, dam ki ranplase Marie Yolène Gilles nan RNDDH la kounye a, ki rele Marie Rosy Auguste Ducéna. Yo pran direksyon tribinal premye enstans Pòtoprens avè m. Se konsa m nèke rive, jij la tou pwosede arestasyon m san pale. Jij la rele Pierre Maximin. Kounye a, lè m rive nan penitansye nasyonal, Pierre Espérance di mwen, li kouri vin wè m, li di mwen, grenn fason pou m libere, fòk mwen aksèpte di ke m konn pote dwòg pou Lambert ak Edo Zeni ak Jacky Caroule, e pou m di tou m konn touye moun pou li. Men kòman m arete. Egal la, se yon arestasyon ki te deja planifye pa yon jij pa l. Chèf dakizasyon yo, se te asasina, trafik ilisit de kokayin, epi anlèvman. Se te 3 chèf dakizasyon sa yo. Men nan òdonans lan, aprè òdonans lan fin rann, òdonans lan e blanchi m de tout bagay sa yo. Asasina tonbe, epi asasina tonbe, trafik ilisit de kokayin nan li tonbe, anlèvman tonbe. Yo jis kenbe m kounya pou deklarasyon kalomnyez Paske non m, siyati m te kanmenm sou papye misye te siyen an. Egal la ki m pa gen pwoblèm avèk sa, ki yon pèn de 6 mwa a 2 zan, m gen 9 an prizon. Men sèlman tou, mwen vle rive devan jij lan, nan jijman an, pou m di kòman bagay sa tonbe sou mwen, kòman m pran nan pyèj sa, men m kondane, m pa gen dwa kondane pou sa, paske sa se torik Pierre Espérance ke li ye, m pa fè l vrèman. Asasina, trafik ilisit de stipefyan, epi tou, anlèvman. Nan konklizyon òdonans lan, li blanchi m de tout bagay sa yo, yo sèlman voye m pou deklarasyon kalomnyez e asosyasyon de malfetè. Kidonk, sa yo tonbe. Deklarasyon kalomnyez la yo kenbe l kont mwen, se paske siyati m te sou dokiman ke misye te sòti a. Se sa ki kenbe m sèlman. Kounye a pou asosyasyon de malfetè a, se kòmkwa ke mwen menm mwen ta nan yon bagay avèk misye, mwen pa nan anyen avèk misye, m bezwen rive devan jij la nan jijman pou m di ke m pa t nan anyen avèk misye, se pyeje l te pyeje m nan yon bagay. M jis vle di jij la sa. Nan jijman, m vle temwanye sa pou m eksplike kòman bagay sa pase, pou asosyasyon de malfetè a pa rete sou mwen, epitou pou misye jis peye pèn li.